Dimanch tout moun, Missy J ansanm avèk nou jodi a. Konsèy mwen pou ou, se zanmi m, pinga ou fòse moun rete nan lavi w. Pa fòse pyès moun rete nan lavi w ki pa vle w. Lavi twò chè, twò presye pou w ap kite yon moun kenbe w nan prizon lakay li akoz de yon èd l ap ba ou, akoz de yon bagay l ap pwofite nan men w. Se pa paske w renmen yon moun pou w kite l fè w nenpòt sa li vle. Lè l vle, jou l vle. Gen pafwa, ou dwe oblije mete kadna nan lavi w. Sere kle a byen lwen, bliye kote w mete l. Pou w pa kite moun antre jan yo vle, lè yo vle vin fè dega nan lavi w. Gen pafwa, gen moun ki vin frape pòt ou. Se pa pitye wi ou kite l antre. Ou ouvri pou li pa pitye. Aprè sa se menm moun sa aprè menm k ap vin tounen nan kòman m ta di yon ranvwa pèsekisyon pou ou. K ap fè w kriye lajounen kou lannwit, k ap maltrete w. Paske w t ap fè yon byen pou moun sa ki tounen yon frèt pou ou. Se pa paske w renmen yon moun pou kite l fè w nenpòt sa l vle. Se pa paske w damou yon moun pou w kite l trete w tankou yon moun ki dezespere, yon moun ki san valè, pou w kite l derespekte w jan l vle, lè l vle, nenpòt lè lide l di. Nan yon relasyon, youn dwe respekte lòt, youn dwe trete lòt jan ke ou menm ou ta renmen trete tèt ou, ou trete patnè w la jan ke ou ta renmen trete. Se youn trete lòt byen, se pa youn trete lòt byen epi pou lòt la ou jis se yon objè pou li. Pou lè l gen emèjennsi oubyen ou se kawotchou de rechanj li pou lè ke l gen emèjennsi. Se pa sa ki relasyon. Pa oken kawotchou de rechanj pèsonn. Lavi chaje ak sipriz, ou dwe fè onè tèt ou. Pa pèdi tan w ak yon moun ki pa konn valè w, k ap derespekte w, k ap joure w, moun nan ba w plis strès ke lapè. Pa pèdi tan w nan relasyon sa. Pa chita nan yon relasyon k ap brize kè w jou avèk nwit. Pa gaspiye jenès ou. Pa kite moun derespekte w paske l ap ba w yon èd. Bondye kapab beni w, Bondye kapab fè pi gran choz nan lavi w, men fòk ou konn valè w. Bondye kapab ba w sa w pa t janm espere. Men ou menm ou dwe pran chaj lavi w an men. Ou twò bèl pou se konsa ou kite moun ap gaspiye tan w. Pa dakò moun gaspiye tan w, lavi w, trezò ke w genyen an, ki se lavi. Pa kite moun brize kè w, zanmi m. Konsèy mwen pou ou, aprann renmen tèt ou. Ou dwe renmen tèt ou plis ke moun ou gen nan men w lan. Pa janm renmen yon moun plis ke tèt ou. Lè w aprann renmen tèt ou, w ap konnen sa w vo, w ap konn valè w, w ap valorize tèt ou. Sispann kriye nan relasyon pou yon moun ki pa vle w. Sispann kriye dèyè yon moun ki pa vle rete avèk ou. Gen de moun ki nan lavi w ki se yon kansè, ki san tretman pou li. Lè l pa bezwen w ankò, li fin pran sa l te bezwen an, l ap fè w monte lesyèl pa do. Li fè w pase nan yon je zegwi. Li fè w fè jalouzi, li fè w kriye, nwit kòm jou, li fè moun ap rele w pou panike w, li derespekte w, l ap manke w dega. Ou menm ou dwe pran responsabilite lavi w, pa kite moun imilye w. Tout sa w fè pa janm bon pou moun nan. Se yon, kòman m ta di, li inyore w. Se degoutans moun nan ap ba ou jis pou ka fè yon fen avèk lavi w. Li fè w tout sa jis pou l ka pete fyèl ou paske li fin defann sa l t ap defann nan nan ou. Paske l pap vle w ankò, li pa vle non pli pou al gen kè kontan, non pli li pa vle wè w nan bra yon lòt moun. Ou dwe pran responsabilite lavi w, oubyen jis pou pa janm gen yon souri nan men w, nan figi w, ou dwe chèche souri w, ou dwe chèche kè kontan w. Gen moun k ap fè w soufri menm, jis pou l ka wè si w renmen l. Renmen pa gen twòp soufrans ladan l. Ou ka gen soufrans akoz ekonomik bagay yo p ap mache, men fò moun nan trete w byen, fò moun nan ba w respè. Se pa moun nan k pou ap ba w dlo nan zye, se pa li menm ki pou ap derespekte w. Anpil moun pou yo ka wè si ke w renmen yo, fòk yo maltrete w, fòk yo fè w abi, fòk yo pran lòt moun sou w pou ap fè w fè jalouzi, fò yo ba w makrèl k ap mete w nan sèn, se lè sa l pral di, a entèl te renmen m vre. E pa vre, sa pa renmen. Sa se yon mank de abiz ke li ye. Moun nan ap maltrete w fizik, emosyonèl, espirityèl, finansyè, tout jan. Li pa bon. Moun nan ap rele pou sa m fè entèl vre, li renmen m vre, pou tout sa w fè entèl. Li pa bon. Ou menm ou pa dwe dezespere, pa kite moun fè w nenpòt bagay nan relasyon. Otomatikman w ak on moun, ou wè li pa valorize w, li pa ba w respè, l ap derespekte w, li pa vle ret nan relasyon an, ou menm ou dwe valorize tèt ou, valorize prezans ou nan lavi w, nan lavi. Ebyen tou, si moun nan pa valorize prezans ou nan lavi l pandan ke w avè l la, fè l valorize absans ou. Paske w merite plis ke sa. Lavi presye, lavi twò chè, lavi twò kout pou n ap gaspiye tan nou nan yon moun k ap fè nou soufri, ki pou w ka pwouve lanmou. Si se pou pwouve lanmou, se pa nan soufrans pou l ye. Se pa nan kriye, se pa nan batay, se pa nan baton, se pa nan rele nan tèt ou pou pwouve moun nan lanmou. Se pa nan pwen sa yo pou pwouve lanmou. Li pa bon. Sa se yon sòt de abiz ke li ye. Pou pwouve lanmou se jan ke moun nan fonksyone avè w. Men se pa nan maltrete w pou l fè w tounen esklav nan prizon lakay li. Ou vin tounen yon prizonye kay moun nan. Oubyen ou vin tounen esklav nan prizon lakay li. Se pa sa k ap fè w pwouve yon moun ke w renmen l, lanmou ke w gen pou li a. Nan lanmou, moun nan pa dwe ap fè w soufri, moun nan pa dwe ap ba ou plis strès ke ou te kapab pote. Pa pwouve okenn moun renmen sa pou se gaspiye w ap gaspiye tan w. Pa gaspiye tan w nan yon moun ki pa merite w, ki pa bezwen w, ki pa konn valè w, k ap fè w sa ke l pa dwe fè w. Pa gaspiye tan w nan tan sa. Ou avèk yon moun nou dwe ere ansanm. Nou yonn nou dwe sipòte lòt. Nou yonn nou dwe yon zanmi pou lòt. Se pa maltrete pou moun nan ap maltrete w. Nou dwe gen kè kontan ansanm pou nou pale ansanm. Lavi twò kout, twò presye pou w ap pèdi tan w nan yon moun ki pa vle w. Chanje figi w zanmi m. Pran kouraj kote w ye a men se pa la fin du monde, se ou menm ki pou retire tèt ou ladan l. Se chanje kap. Chanje kap avan l twò ta. Chanje zepòl avan l twò ta. Pran lavi w an men, renmen tèt ou. Pa kite moun fè w nenpòt bagay nan relasyon. Pa kite moun pran w kòm kapèt nan yon relasyon. Konnen lè relasyon an p ap mache, kilè relasyon an fini. Gen yon tan ki rive li fini, nou pa kapab fè anyen ankò ke separe pou nou separe. It's ok pou nou separe. It's ok. Nou pa janm konnen lavi. It's ok si ke relasyon p ap mache pou nou kite sa. Olye de pou ap pran soufrans, pou ap pran baton, pou ap pran derespektan nan men yon moun akoz de yon èd ke l ap ba ou, akoz de yon èd ou menm w ap bay yon moun pou ap fè l pase mizè. Li pa bon. Se retire tèt ou nan move relasyon k ap koz ou malad, ki ka koz ou mouri anvan lè. Se te Missy J ansanm avèk nou. Bon dimanch zanmi m, bay audio sa yon thumbs up, share li avèk yon moun e fè kòmantè nan box anba. A la pwochèn pou yon lòt videyo.